Medam e mesye, bonswa! Non pa mwen, se Mike. M ap prezante nou konfrè m ki se Jean Désir. Mwen pote yon konsèy pou nou, ki se lè n ap sòti, toujou pwoteje tèt nou. E menm jan lè n ap antre, toujou pwoteje tèt nou. Ou pa bay la byen non. Èske w kwè y ap konprann? Lè n ap sòti, nou dwe pwoteje tèt nou kont kowonaviris, e lè n ap antre, nou sipoze pwoteje tèt nou tou. Nou konprann? A pa di m chanson pou sa. Kòman m pral fè bay li? Anyway, de tout fason, lè n ap antre, toujou pwoteje tèt nou. M pral montre nou yon konfrè ki toujou pwoteje tèt li lè l ap sòti, men ki neglije pwoteje tèt li lè l ap antre. Ann swiv avè m. Patnè m, sa w gen yon tris konsa menm? Ah, nèg nan pwoblèm, nèg nan pwoblèm. Se vre chak jou mwen pwoteje tèt mwen kont kowonaviris, mete gan, mete kach nen, men sa pa t anpeche m tonbe nan pwoblèm. A sa ye la, a sa ye la? On tès gwosès yo fèk sot kote mwen la, m gon fanm gwòs mwen. Oh oh! Ou nan cho. Vwala! Nou nan obligasyon pou n pwoteje tèt nou lè n ap soti kont kowonaviris e n gen obligasyon tou pou n pwoteje tèt nou lè n ap antre kont tout gwosès prematire ak tout maladi seksyèlman transmisib. Patnè m, m ap fè w kado sa pou w pa nan pwoblèm ankò men. Ah, m deja nan pwoblèm, m pran li. Men sa fò menm. Lè m kwaze ankò, m ap achte yon sachè day pou w tande. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi. Tande mesaj la, aplike l. Prekosyon pa kapon. Message à la nation. Mezanmi, pa bliye, pataje sòs pwa. E pa sòs pwa yo di. Kisa yo di? Sòs krab. Nou tou lè de sòt. Nou pa sòt, nou sòt bon. Nou tande mesye dam. Pa bliye abòne subscribe. Paske se abòne nou an ki va ba nou plis atansyon pou nou travay. Mèsi.